Bonswa tout moun, byenvini sou channel nou an. Jodi a nou pote yon new video pou nou. Videyo an se ap pale, nou pral pale de ti bebe nou an ki fèk fèt, kòman n ap viv ansanm avè l, kisa nou fè pou li, and then kisa nou pi renmen nan li menm. So premye kesyon m gen pou nou, nou gen, so kisa ou plis renmen nan bebe a? Sa mwen plis renmen nan bebe a, mwen m pi renmen lè li sanble avè m, li gen menm bab avè m. So. Li poko menm gen bab. Well, yeah, sa m pi renmen nan bebe a se lè mwen leve m ap chanje l epi l ap gade m, l ap smile, l ap ri. Kisa w pi renmen nan bebe a? Mwen menm sa m pi renmen nan bebe a se je bebe a. Li gon jan l ap gade w, je li gwo, I mean, m pa konn si l konn je m, men li gon bèl zye, zye li vrèman bèl. Ok. So dezyèm kesyon nou gen pou nou, so kiyès ki chanje plis daypè? M ta renmen konn kiyès ki chanje plis daypè. Paske m chanje nenpòt 50 daypè. Oh, m kwè e mwen menm ki chanje plis daypè. Well, yeah, ou ka di wi paske se gason ou ka. Ok. Manman bebe a ta sipoze chanje plis daypè ke bebe a. Papa a se kenbe. Kesyon, ban m poze w kesyon pa m nan. So, kijan lè w t ap fè bebe a, kijan l te ye? Doulè a pa Doulè a pa fasil. Yeah, paske ou pran anpil kout. Doulè a di. Ou ban m anpil kout pichkonnen. Ooh, doulè a, ban m di nou, doulè fè bebe a, ooh, doulè manman se manman. Li di anpil. Gon kote l rive, li pouse l. Yeah, gon kote pou m pa t menm bezwen li bò kote m. Gen defwa lè li rete la l ap gade moun, li p ap ede moun anyen. Kòmsi li p ap ede moun. E jan l rete l ap gade w k ap pran doulè a. M like, rale kò w bò kote m, m pa bezwen w. Sa m te ka fè ankò? Alright, pou yon lòt kesyon. So sa se kesyon sa rive. Ok. Kijan l te ye pou ou tou? Paske ou te la, ou t ap gade tout bagay, ou te wè tout bagay. At least m te la pou m te make sure everything ok. But yeah, kòman l te ye lè w te wè bebe a t ap pouse? Ah yeah, so sa se yon lòt ka. M pa t endispoze, but bagay yo te di. Koz li te la, bagay yo pa dous menm non. Kesyon sa sitou al pou li. E pa tout gason ki ka rete pou yon fanm k ap fè bebe. Ou pale anpil, ou pa bezwen lòt bebe ankò. Kòmsi ta di. Aprè 5 an, 10 an, guys, m poko bezwen. A yon sèl bebe a w rete? M ap bezwen yon fi, m yon gason, m bezwen yon fi. Aprè 5 an, 10 an. So, pi bèl bagay mwen renmen se, sa k plis jwe nan mind mwen se lè m te timoun epi papa m te konn fè tout sa l te kapab pou l te make sure l te ban m manje. And lè li konn rete grangou. Epi li banm manje. So, tout sa yo jwe nan mind mwen. So, sa k fè pou m toujou la avèk pitit mwen. Pitit ou. C'est bien, c'est bien. Ok. Lòt kesyon. So, lòt kesyon m nan se, lè m al travay, bebe a pa fè tèt ou fou! Lè l ap kriye. O kòmansman, lè li te fèk fèt, ok, lè w al travay li te yon ti jan bagay. But kounya la, nou fè tèlman abitye a lòt. Nou pa ka viv san lòt, so nou rete nou kouche, nou jwe, li dòmi, m fè manje, m fè tout bagay. So li yon ti jan bon kounya. M pa gen tèt fè mal. Yeah, paske li, lè m nan travay m konn ap panse, m di, èske bebe a p ap fè tèt li fè l mal? Èske l p ap souke bebe a? Non. Bebe a silans, paske bebe a renmen kriye. On lòt bagay tou, m konn rele granma li, m ap FaceTime ak granma li, nou pale, nou rele tout moun mon oncle li, yo pale avè li. So, li anfòm. Ok guys, sa se finisman videyo a, m ta swete nou renmen li. Epi tou, nou gen plis videyo k ap vini toujou, like, renmen paj la, abone, tout bagay. Pou tout gason yo, so sa just yon ti advice. Pa kite lè, well, si w gen pitit ou, make sure do whatever pou take care l, paske pa kite lè l grandi pou w ap di m, oh, se pitit mwen li ye menm ke w pa t nan lavi l toujou, make sure no matter what ou toujou nan vi pa l. Ah, that's my advice. Eh, bebe m nan ap kriye, ban m al dèyè l. E apre l ap dòmi. Ok tout moun, mèsi paske nou te vin nan paj la, mèsi paske nou gade. And then si nou gen plis videyo nou ta renmen fè pou nou. Share, like, appreciate you, good night. Si gen plis videyo nou renmen nou fè, mete li down nan comment lan, n ap fè videyo, n ap poste. And then follow nou nan TikTok, boom.